Bon, m pral pale filozofi Rastafari avèk verite, ok? Sa vle di menm m se yon Rastafari, non mwen se Ras Gerard, non Rastafari mwen le Prophète Crazy. Sa vle di depi m piti a lekòl, yon rebelyon, moun toujou ap pale de mwen, men m toujou prevwa jou lè m ap mache, sa m wè kòmsi nan vizyon mwen, lè m prèt pi devan mwen aksyon an, antouka m prevwa. Sa vle di Bondye fè m gras, li fè m retwouve avèk Rastaman, paske Rastaman difisil pou Rastaman. Ok, kòman w fè l difisil pou Rastaman nan? Kòman l fè l difisil pou Rastaman, paske ou pa ka Rastaman ni andan kay, ni nan lari, paske Rastaman se yon edikasyon antre fanmi. Ok. Se yon filozofi kache li ye. Ok, kisa w konprann pa filozofi kache? Kisa l ye menm Rastaman nan? Rastaman nan, paske Rastaman nan se yon konduit inivèsite li ye, nan pataj, nan ide, nan sa w wè, nan sa w pale w pwouve w. Paske se yon syans kache li ye. Paske yon Rastafari pa ka bay manti. Men kijan w fè te vin tounen rasta menm? Kisa k fè w vin rasta? Yon Rastafari a la rechèch mwen, nan chache, m vin twouve Rastaman. Paske m te leve m jwenn frè m ki lekòl, ki nan inivèsite ki gen liv Rastaman, ki pa t ka Rastaman. Paske li byen paske an Ayiti difisil pou Rastaman. Kòman l fè difisil an Ayiti? Paske an Ayiti sa fè l difisil pou Rastaman paske pwoblèm rimè manje, pwoblèm rimè edikasyon lekòl, pwoblèm mòd de vi nou, pwoblèm kòmsi biwo nou, kolonizasyon franse nou, angle, espanyòl, nan eta mòd de vi nou rann ke difisil pou Rastaman, poutan Ayiti yon pèp rasta. Paske lè w gade anndan Ayiti plen vodouyizan. Paske lè w di vodou, w vle di Rastaman, paske rasta yon bagay wouj. Vodouyizan epi rasta se menm bagay la. Paske vodouyizan rastaman nan ta vle fè menm akò, paske nan vodou pa nou an yo melanje li avèk sòsyènri ewopeyen, paske w wè nan vodou an koulè w wè gen anpil imaj jòn. Paske rastaman nan se yon filozofi orijin afrikanis, avèk afrikanis nan de sa yon òm nwa fè a men li. Paske yon rastaman se yon moun k ap fè rad, li k ap fè lekòl, li k ap fè syans, li k ap etidye lalin, solèy. Yon rastaman se yon moun k ap akouche moun. Yon rastaman se yon moun si w malad li ka geri w. Yon rastaman se yon moun ki gen ame. Men si nou ta vle pale de nannan bagay yo menm, men ki kote rastaman, rasta soti menm? Rasta, orijinal rastaman soti an Etyopi. Rastaman soti an Etyopi. Paske lè Haile Selassie a vini li pran pouvwa l 1941, l ap pale de nèg bwoche yo seramik yo. Gen bòch, gen bwoche yo seramik, nèg ki fè piramid Ejip yo. Nèg kòmsi m ta vle di w, nèg ki lè yo te antere an Ejip avèk dò yo, nèg desandan Cheba yo, desandan Salomon. Paske Rastaman, Rastaman soti depi nan jaden Edenn. Paske Rastaman se kòmansman e fen l ye. Alò, kijan nou konprann konsèp Jezi a? Bon, konsèp Jezi a nou menm, Rastaman nou menm, Rastaman, paske Rastaman reprezante Bondye, paske Rastaman pa moun k ap vyole, k ap fè pedyat, k ap tiye moun. Rastaman e pa moun k ap vann jistis tankou popilasyon ti esklavaj an Ayiti sa yo k ap sèvi sòsyènri, k ap fè koripsyon, k ap vann tout byen yo kolon vin pran la. Le jou Rastaman pran Ayiti, Ayisyen ap vin alèz paske pa bliye jan ye Rastaman ap pran Ayiti. Paske Ayiti vin nan tout sa k pa bon. Sa son pwofesi Rastaman gen pou pran Ayiti. Ayiti ap pran, Rasta ap pran Ayiti paske Rastaman te beni Ayiti. Paske nou gentan wè Ayiti kòmanse ap vin a dwa de lòm, wè menm ti polis yo, yo ba w sikològ pou pale avè yo paske te gen yon polis bèt makout. Jounen jodi a w wè jèn kounye a ka kanpe pale a leta. Ou ka rantre nan biwo leta la men tout biwo e pou nou l ye. Jounen jodi a w wè jenerasyon lajenès ap chache. Ou wè Ayisyen la pa pè ni zam, ni presyon, ni avyon, ni ougan whatever yo pa Ayisyen pap pè w. Sa vle di jwenn Ayisyen de jou an jou sivilizasyon Ayisyen ap chanje la. Nan tout ti depatman swa lè w Ayisyen an pwovens, ta lakanpay wè l pale. Pafwa ou jwenn Ayisyen k al lakanpay ki gen aksan moun vil, ou jwenn moun vil ki gen aksan moun andeyò. W ap jwenn menm menm la kòmsi rastaman ki leve nan vil ki rebèl a lekòl w ap pran manje nan kwi. W ap wè sivilizasyon mennen graje. W ap wè la m gen drapo Etyopi mwen, m gen ti pye bòz mwen m ap plante. Manje nan kwi nou ti ba nou byen fè gout. Antanke rastaman, jounen jodi jwenn moun ki leve a lakanpay tou k ap manje nan asyèt, k ap manje nan asyèt, ki gen yon filozofi kapitalis, ki gen franse angle, ki pa fyè ke pou l gen yon filozofi kote l soti an. Paske pa gen ni andeyò ni vil, whatever kote w kanpe, sa vle di a lakanpay ou ye, paske tè tè raje l te pyebwa. Jounen jodi a m ta vle Ayisyen yo, jenn inivèsite, jenn pwofesyonèl, avè kokobe, sa kokobe nan mantalite yo, moralman, fizikman. M ta vle tout popilasyon ayisyen yo konnen Bondye. M ta vle lè Ayisyen wè lè ap pale anba bri yo pa menase yo nan konvèzasyon yo. Lè n ap pale, lè n ap bay blag, lè n ap manje ak madanm nou, pitit nou, fò n pale pwòp. Radikalis, nou pa dwe ap pale avèk vyolans, nou pa dwe ap pale pou n mete lòt la siperyè, enferyè. Nou sipoze lè n ap pale pou gen glwa, menm zwazo. Kounye a, si w ap gade Pòtoprens kounye a, kisa w ka, sosyalman, kijan w ka pale de. Jan l ye, jan l ye menm. De relasyon ki genyen Pòtoprens. Nan sa mwen viv an Ayiti, antanke jèn, antanke avèk zye mwen, paske istwa, gen istwa ou fè rechèch, gen istwa ou viv a zye w. Sa mwen viv depi 93 yo, tout koudeta yo bay yo lè m timoun, an tan m lekòl, m wè de jou an jou peyi an vin fè pi ba. E m wè de jou an jou m wè Ayisyen ap sibi yon senp bagay ki fè n ap sibi, akoz nou pa konn biwo leta yo, akoz nou pa pale antre nou menm. ke jan n ap sibi a pa ni Bondye ni Jezi. Èske w panse koulè se yon pwoblèm nan kesyon? Nou pa gen koulè, Rastaman pa vin nan koulè, n ap pale dwa imen, nou pa nan koulè, paske Ayisyen gen moun jòn, gen moun nwa, nou tout koulè. N ap pale de. Men tout moun sa yo ka rasta. Tout moun, gade, depi w wè imen, w wè Rastaman. N ap pale de yon egalite, jistis pou tout moun. Ni pou milat, ni pou geto, ni pou nèg anba, ni pou nèg anwo. Rastaman ap pale wa depòte Ameriken w sot lafwa se travay anvan w. Ameriken pa sipoze ap vin la franse ap vin vann peyi m la m pa ka travay moun mwen a fatra. Moun ap vann sirèt yo pa peye l kòb. Lè fini pwoblèm fakilte yo, moun ki fè kontab yo. Nou sipoze lè gen prezidan pou n ap ekilib konbyen kòb yo dwe ap peye potè, chan, jeran. Nou pa sipoze ap kite Mateli ap fimen kokayin ap vin ban nou manti la. Rastaman di nèg sa yo e vòlè yo ye. Nan 10 depatman sipoze ap viv tankou prens la. Eta mizè nou nan plante tè, kiltivatè, lekòl. Ansenye, moun k ap ansenye, moun k ap travay, moun k ap ekri liv. Whatever nèg la ou te polis, ou te enjenyè, ou te yon èt mistik, yo sipoze ekilib konbyen kòb pou yo peye w. Se lè sa n ap gen, n ap gon chanjman nan teritwa a antanke èt imen. Lè sa n pa, ou pa bay moun nan kòb li pou konstwi geto li. Ou pa bay moun nan kòb li pou mèt, pou mèt, pou mèt pale, m ap pale. Men Rasta, Rasta, ki dènye mesaj w ap pote pou jèn yo la? Dènye mesaj m ap pote pou moun yo, fòk yo travay. Lè nou gade wè sa Rastaman yo fè, n ap gade menm jèn nan, menm gade Lòdi Woz yo. Montre, montre travay w ap fè. N ap gade jèn yo, nou fè anpil bagay ap se Rastaman yo travay, Rastaman pa vòlè, Rastaman pa nan pede. Si yon nèg ou vòlè ou pa Rastaman, paske Rastaman nan, Rastaman nan espri li ye. Ou ka nan yon fraksyon segonn ou Rasta, apre kèlke minit ou pa Rasta. E lè moman w sou dimansyon priyè, zafè Rastaman dwe priye jou e nwit. Ou sipoze lè Rastaman yo ap priye jou e nwit. Paske lè moman w ka di w ap pale la, ou ka mennen yon pasyon, ekrive yon ale ou fè yon aksyon aksidan. Mechan gentan antre nan ou menm. E n ap gade nèg sa gon pòt, w ap gade yon Rastaman ki tèlman Sa se travay ou fè, se travay ou fè. Se travay Rastaman. Men e ki kote ou ekspoze travay ou Rasta? Bon nou menm nou ekspoze, m ekspoze travay mwen avèk kèlke etranje k ap sot lòt bò, nan Metodis, kèlke etranje ki konprann nou ki pa prejije. Majorite etranje yo prejije yo pa vle wè moun nwa. Kèlke moun ki konn valè atizana nou pase bay gwach estekè, bay kòb ki fè yo. Sa vle di nou ekspoze yo pou moun ki konn valè nan estekè kèlke kote prive. E tablo nou sou Facebook tou, Gerard Joseph. Kèlke moun ki bezwen amitye, kreyòl, anglè. Ou konprann? Fransa nou ka ekri franse men m pral li franse twòp. Redi, redi, ki kote yo ka jwenn ou? Bon nou menm Gerard Joseph sou Facebook nou ka ekri kreyòl, anglè, men m ekri kreyòl mwen tou m ekri anglè. Franse m ekri franse men twòp tan. M pa nan pase franse te kolonize nou l ap pran twòp tan la. Paske nou konnen ayisyen pale franse l pale anglè. Nan lang ou ekri e li ou pale. Ou konprann sa m vle di w la? M pale franse m li franse men m pale franse. Ok. Twòp gramatikal, twòp rechèch pou al fè.